Frè m, sè m yo, m tounen la pi rèd pou m pale nou. Jan m di nou an, m kreye yon nouvo chanèl pou ke m ka motive nou, pou ke m ka pale de relasyon ansanm avèk nou. Sa rive anpil mesye m konnen ki nan yon relasyon, moun nan kite yo, yo still ap fè chen nan pye fanm nan toujou. M pral di yo, m pral esplike w nwa sou blan kòman ou sipoze bliye moun ki te nan vi w la, ex mennaj ou. M ap esplike w poukisa ou dwe bliye l. Ann pati. An jeneral, kòman sa pase? An jeneral, sitou nan sosyete nou an, an jeneral yo met fi a odesi de nou menm. Yo mete fi a, yo moutre li siperyè ke nou menm. Yo moutre ke depi ke ou menm avèk fi a nou yon kote, pe enpòt, fi a gen dwa komèt yon erè. Fi a gen dwa bat nèg la e nèg la pa gen dwa remèt fi a kou a. Sa vle di sa, yo moutre ke fi a siperyè, pa gen egalite vre. Paske, si pou gen egalite, si fi a ban mwen yon kalòt, mwen m pa janm leve men m sou fi, edikasyon familyal mwen pa pèmèt mwen fè sa. M ta sipoze remèt li tou, men non, sosyete a moutre w fi a siperyè ke ou menm. Yo moutre w ou pa gen valè devan l. E pa sa l ye. Malgre ke m konnen gen anpil fi, paran yo pran tan, yo edike yo, yo fòme, ki respekte moun. Men gen anpil tou, gen anpil ki manipilatè, manipilatris. Gen anpil moun, gen anpil fi ki pran nan plezi yo, nan fè nèg soufri. M pral esplike nou kòman sa rive pi fasil. Ou rankontre avèk yon fi. Fi a atire pa ou menm. Kanmenm, menm si ou te mande renmen, men sa fè l asepte nan vi w, l asepte w nan vi l, e paske li wè w kòm yon alfa. Yon alfa, yon nèg ki domine, yon nèg ki sa ki santi li ka sekirize l. Ou menm ou vin rankontre avèk moun sa, moun sa antre nan vi w. Pandan l antre nan vi w, ou vin pi fasil, ou vin bliye tèt ou, ou fè sakrifis pou li. Ou fè sakrifis pou bliye tout pwojè w. Gen moun ki menm bliye etid yo, biznis yo, pou yon fi, pou yo ka rann fi a ere. Pandan ke yo menm y ap rann fi a ere, e fi a menm nan ap rann yo malere. L ap rann yo malere, nèg la fè sakrifis, peye lekòl, bay manje, achte machin, mete fi a nan inivèsite, l ap moute valè fi a pandan ke l ap detwi valè pa l. Mesye, non, sa pa dwe pase konsa. Men kòman sa dwe pase? Ou sipoze met tèt ou an priyorite. E tèt ou ki pou an priyorite. E pa fi a ki sipoze an priyorite. Li pa dwe e si yon fi ere, lè fi a ere, pou nèg la ere. Pa gen bagay sa. Fi a sipoze erez pou tèt li, ou menm ou sipoze ere pou tèt ou. Gen de sakrifis ou pa dwe fè pou fi a toutan ke li pa pwouve w li ansanm avè w. Toutan pa vle pwouve l, gen fi ki manipilatris, k ap manipile w, li pa menm vle afiche l ansanm avè w, li pa menm vle moun konnen si ke li se mennaj ou. Pandan sa ou menm, w ap peye lekòl, w ap fè tout sakrifis pou li menm. W ap detwi tèt ou, epi pandan w ap konstwi l, li menm li pa menm fyè de ou menm. Frè m, sè m, mesye, si ke fi a pa ka pwouve ke li ansanm avè w, ou se moun vil lan, pa fè okenn sakrifis pou li. On sèl bagay nou ka fè, si ba nou sèlman, nou konn sa nou ka fè a. Men apre sa, pa fè sakrifis si fi a pa dakò pwouve l ansanm avè w. Mesye, bliye soufrans yo, bliye kalamite yo, bliye tout pèn sa moun sa fè w, bliye tout abi yo. Konsantre w sou tèt ou, tèt ou, ou sipoze priyorite a, fi a pa dwe priyorite nan vi w. Sa konn rive m, sa rive anpil nèg tou. Ou rankontre avèk fi a, an jeneral kòman sa rive? Ou rankontre avèk fi a, fi a vin pasyone de ou menm, fi a domine de ou menm, fi a asepte w nan vi l. Pandan l asepte w nan vi l la, ou menm w al fè tout sakrifis kòmsi pou rann li ere, pou rann li alèz, pou konble vid li yo. Ou menm ou vin detwi tèt ou. Sa rive m anpil. Sa rive anpil jèn jan m konnen. Ou pran fi a, paske l bèl, paske li gen gwo dèyè, paske li konn fè sèks ansanm avè w, ou moute l. Pandan w moute volim fi a, li menm l ap desann pa w la, l ap desann pa w la, l ap diminye pa w la. Mesye, bliye èks mennaj ou a, moun sa ki te nan vi w la. Imajine w, an jeneral, pi fasil, e pa tout non. Imajine w, sa fi sa pote pou ou? Fè bagay, bote, ou renmen yon fi pou fè bagay, avèk pou bote sèlman, apre sa anyen. Èske moun sa ede w nan objektif ou? Èske l ede w pou ke ou reyisi nan vi w? Èske l ede w nan biznis ou? Èske l ede w nan inivèsite a? Èske li ede w nan konstriksyon an? Èske li ede w pou vin yon meyè moun? Èske l ede w pou w ka moute valè sosyal ou nan sosyete a? Pa okipe okenn fi k ap di w valè sosyal la. Valè sosyal la pa konte. K ap di w li pa renmen moun ki gen lajan, pa gen bagay sa, tout fi renmen, yo renmen enterè. Tout fi renmen enterè. Mesye, travay sou tèt ou, konstwi tèt ou. Fokis sou tèt ou, bliye moun sa, bliye sa l te fè w yo. Apati de, ok, mesye, retire sèks, retire fè bagay nan relasyon, retire fè bagay, retire bote moun nan. Nou tire bote fizik li. Apre sa, kisa nou ka pote? Èske l ede w nan inivèsite? Non. Èske l ede w nan biznis ou? Non. Èske l ede w pou w vin yon meyè moun, pou l mete w chemen? Non. Moun sa wè tèt li sèlman. Men pandan ke ou wè moun nan bliye tèt li. Mesye, sa pa dwe pase konsa. M la pou m di nou, mesye, nou dwe chanje mantalite nou. Bliye moun sa, bliye tout soufrans, bliye tout pèn, bliye tout kalamite l yo, konsantre sou tèt ou. Mesye, li pa dwe si yon fi ere pou ere. Ou dwe ere pou tèt ou. Mesye, anpil nèg ki rete ansanm avèk fanm ki pa gen respè pou yo, paske yo menm yo pa respekte tèt yo. Si w respekte tèt ou, si w gen respè pou tèt ou, moun ap respekte w. Ou pa ka gen respè pou moun, ou pa gen respè pou tèt ou. Si w vle yon moun respekte w, respekte tèt ou dabò. Si w vle yon moun renmen w, se renmen tèt ou dabò. Mesye, m swete ou konsantre sou tèt ou, ou goumen pou atenn objektif ou, pou mete w o somè, pou travay, pou fè lajan, kreye biznis, konsantre sou tèt ou, pa fè erè sa ankò. Pa okipe fi k ap di konsa, yo pa renmen moun pou enterè, yo pa renmen lajan, pa okipe, tout fi renmen lajan, tout fi ta renmen yon nèg ki rann yo ere. M pa di se yon pwoblèm pou rann fi a ere non, pandan w ap rann fi a ere, ou pa ka ou menm vin malere. Sa bèbè rive m nan relasyon, m fè anpil erè. Kote ke moun nan konn domine, moun nan pase m, moun nan renmen m. E mwen menm, m al bay, m al renmen fi a plis ke tèt mwen. Pandan m al renmen fi a plis ke tèt mwen, valè fi a moute e pa m nan desann a zewo. Si w vle fè moun sa egrèt ke l te kite w, se konsantre sou tèt ou. Si w vle fè moun sa ap toujou mande, li gen pou toujou mande pou ou. Èske ou fè siksè ou pa? Mesye, toujou bat pou fè siksè. Si w pa fè siksè, fi a ap egrèt ke se ansanm avè w. Men depi w fè siksè, kyèt, li gen pou poze tèt li kesyon, ay mwen ki te pwoblèm nan non, se pa entèl ki te pwoblèm nan non, paske gad nivo ou rive jodi a. Mesye, konsantre sou tèt nou, fokis sou tèt nou, bay tèt nou love. Bay tèt nou love. Ou wè tout sa w te konn bay fi a, ou te konn peye inivèsite pou fi a, peye inivèsite a pou ou. Ou te konn achte machin pou fi a, achte machin pou ou. Ou te konn envesti nan fi a, envesti, tout sa w te konn envesti nan fi a, envesti l pou ou. Tout sa w te konn fè, tout sakrifis yo. Konsantre sou tèt ou, bay tèt ou love la. Fokis, fokis pou ke ou vin yon moun, pou ke moun sa ka regrèt ke li te kite w. Men se pa nan domine, pase a lòt choz. Moun nan kite w, sa va. Kite l fè wout li, ou menm fè wout ou. Siksè w pral pale de ou. Moun sa gen pou l ap rele w nan telefòn, moun sa gen pou l ap mande pou ou, moun sa gen pou l ta renmen w nan vi l ankò. Men l ap gentan twò ta. Mesye, kontinye konsantre, m toujou la pou ke nou pale motivasyon ansanm avè nou, anplis de relasyon, paske m fè anpil erè nan relasyon, nou menm tou, m pa ta swete nou kontinye fè l. Se te Ti Bibi 50, mesye, kontinye abòne, kòmante, pataje ansanm avèk videyo. Mesye, mwen la pou m gen de erè m fè, gen de erè anpil nan nou fè, pou m pa kontinye fè l. Ou pa ka e si moun nan ere pou ere, si moun nan, si kè moun nan kontan, si moun nan an jwa pou an jwa, pa gen bagay sa. Ou kè kontan, kè kontan pou ou, ou an jwa, ou an jwa pou ou. Pa bliye, sèl ou menm, ou pa a de vre. Lè gen lanmò, moun sa pap janm ansanm avè w. Ou dwe travay, konsantre w, rann tèt ou ere, fokis sou ou menm, fokis sou objektif ou, fokis sou sa w gen kòm vizyon pou met tèt ou o somè, pou moun sa ka regrèt ke e li te ale kite w. Mesye konsantre sou tèt nou, fokis, goumen pou sa n kwè a, pa nan konsantre kò w sou fi nèt, pase avèk a autre chose, pase a autre chose, goumen pou ka reyalize rèv ou. Se te Ti Bibi 50. M renmen nou anpil, m ap kontinye renmen nou. M la pou m motive nou, pou m motive nou sou relasyon santimantal e sou kondisyon de vi nou pou n ka chanje sa. Motivasyon, Ti Bibi 50.